janm panse depi w ansent pou li, nèg la deja pou ou. Tuto twòp makòkòt. Nèg yo twò blofè deyò a. Ansent pa ka fè yon nèg ret avè w non. Han! Lè sa a, ou pwal mete yon ti inosan sou tè a. Yon timoun petèt ki pwal pase mizè. E demen ki pwal poze w kesyon. Manman, kot papa m? Han! Men lè sa w pap ka reponn. Paske se nan nayivte w wi ki fè w la. Ou te twò dezespere. W ap plede fè mennaj ou gaspiye lajan nan fantezi ak nan pran plezi. Poukisa de preferans ou pa fè l pou yon lekòl pwofesyonèl? An konsa, w a gen yon bagay nan tèt ou. Tande jèn fi, pa janm dezobeyi paran w poutèt yon nèg ki renmen w. Paske, anpil fwa, se menm nèg sa ki pral fè w pran gwo desepsyon nan men fanmi w ak zanmi w. Pa janm prese ouvri janm ou bay yon nèg, jis paske l di l ap marye avè w. Se yon moun tankou w li t ap chèche, kote w te ye depi tann dat sa? Kale je nou tande medam! Pa janm aksepte rete ak yon gason k ap leve men sou ou, sou pretèks ke l ap chanje yon jou, sou pretèks ou renmen l anpil e ke w pa vle kite l. Ou gen pou delivre wi, men jou sa li gen pou l sitèlman bat ou, ou ka tou pèdi lavi w. Dezole si m di w sa, e se pa sa m ta swete, men fòk ou sispann rete nan relasyon esklavaj, fò w retire kò w bò kote gason k ap leve men sou ou. Medam, sispann fè kredi adwat agoch nan achte kado pot bay manman mennaj nou. M pa di w pa fè yon ti kado. Men w fin tounen tout yon Nwèl nan pote kado, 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 kado. Se sa w panse k pral fè l aksepte w? Franchman, èks la te fè pase w. Pa janm aksepte mennaj ou filme w pandan ou menm avè l ap fè lanmou oubyen fè bagay. Se ak sa ankò wi li pral fè w chante lè w ta anvi kite l. Kenbe prestij ou ti cheri, pa sal imaj ou. Pa janm rete ak yon nèg k ap banboche, pran fanm pasi pala, sou pretèks pa gen gason ki fidèl. Ou bezwen anpil lapriyè ma fille, paske wi, genyen gason ki fidèl.